Bon, men, ou pa janm pa fache, ou menm. Sa k pase la? Oh, m pa fache? Men la, ou pa pral nan tounaj la? Non. Kòman non? M pa konnen m te di w m ap kanpe. Ap kanpe. Bann dwa, bann limena. Alò, kèk kote wè ki miyò, ou wè. Chache avantaj. Chache avantaj. Ou konn sa, ou konn sa. Mwen, jan de moun tankou nou, e sa m pa ka al kote nou an. Men non. Lè mwen pa pran moun, pa pran moun sou plas mwen toujou kanpe, jan mwen la. Kenbe sou plas mwen, mwen ti jan malalèz avèk bagay konsa. A, el pa ban m tan m fè bras. Deja pa ladan. Ou deja pa ladan? Enben, w ap fè l avè m, sa w di? Sa. Eh, menm sa. W ap fè l avè m. Hello, hello, hello. Wi. Non, nou pa pa kanpe nan ti kwen sa la. Ah, pa pi pa E, ki kòman li se la kote ki mwen? Sa, a men, li bloke m avèk bagay nan bras mwen. Men afè bras mwen, bagay sa, se sa m avèk li menm. Men li menm tou, men li menm sa gentan di li pa ladan li menm. Nou fè m sezi wi menn. Men nan kanpe tèt rèd la. Men konsa nou kanpe, bagay sa yo. Franchman nou fè m bagay bon Samantha kiyès m ap jwe kounya? Enben, bon lòt moun. Bon ou konnen avè w m konn jwe e avè w m byen abitye sa w pwoblèm. Ah mwen sou bras m kanpe bay la avan ti jan mare pou m anpeche m fè bras mwen. M bezwen fè bras mwen, m bezwen al chèche bras mwen men. Antoulèka, mwen sòti 2 feyton la epi yo te byen bèl men yo echwe men yo te bèl anpil wi papa. Bon, se pou mwen nou te fè yon bèl, nou t ap fè yon bèl travay vre avèk 2 feyton sa men e pa fòt mwen. Bagay la ti jan mare pye m, m pa ka fè bras, e li menm la kanpe sou kò li, m tankou n ap gade nan feyton an la, bagay jis pran ban m ti feeling mwen la ale, bon sa m fè. Non, men konnen, alò, kòm si sa gentan fèt, m pa ka fè l fè bak, men jan n sòti a, m pa twò paske. Bon, prale men. Mwen di m pa prale, m pa la prale. Bon, sa. Bon, donk, sa k ap fèt menm? Oh, pa di kan, pa nan mo menm sa k pase? Ah, poukisa ou pa t gentan ou pa Tounaj se tounaj li ye menn. Fò w vin nan feyton an men. De bèl feyton sa t ap kraze m la menm. Feyton an malgre m wè l bèl vre men jodi a m eseye vini m konprann. Jodi a m fè efò m vini, ou konprann? Ah, e nan feyton an te tou pral la? Epi m wè e desann w ap desann. Mwen nan feyton m prale baz. Fò pa fè bagay sa kounya. Kòm m wè tout moun yo, m wè tout moun yo, e tout moun yo anvi bay vag menn, men m pa ta swete sa, e pa sa m t ap swete. Sa k pi rèd la, se lè nou menm, se lè nou menm nou ka benefisye yon salè menn, se lè sa moun yo ap sòti nan feyton an. M pa ta swete sa menn. Antoulèka menn, kèlkeswa moun ou jwenn, Konprann? Kèlkeswa moun ou jwenn nan pakou a menn, ou wè ki bezwen jwe avè nou menn, si yo gen plas disponib tande papa. Antoulèka menn, se yon motivasyon li ye menn, ou konprann, se yon motivasyon li ye pou tout moun ki vle jwe ansanm avèk nou menn. Nou pap lage menn, ou konprann? Nou pap lage menn, se pou tout moun mete yo gèrye sou yo menn. Ou konprann, sa se moman pou nou fè lajan li. Ou konprann? Ebyen, ann tou ale non. Bliye pa te polis sou koup la depi avan. Li pa fòt nou. Konnen byen e gen plizyè bagay pa pou yo, ou konprann? Pa kite bouche koup la. Nou ka bagay sa. Bagay sa pou nou. E kote lòt nèg yo menm? M pa wè yo, bon, medam yo menm menm. M pa wè yo pi rèd. Ou konnen medam, ou konnen se fanm. Ou konnen, depi m nan tonbe, bagay nan m toujou malalèz. Mwen menm lage sou bras m kanpe la, se kòmsi ta lage, m lage m tou ansanm avè l. Men m toujou kanpe sou bras mwen. Ah, ou pa t bagay tou? Non, non, non. Waw. Non, li pa mesi, li pa bon pou sa. Li pa bon pou sa. Bagay la anpeche m fè bras nan lari a, papa. Anpeche m, anpeche m. Non, kolòn, se moman pou n motive menm, ou konprann? Se moman pou n chache. Li gen kòb ladan l tou menm, pafwa. Wi, se vre, li gen kòb, men lè m vire nan lari a la, bras la fèt, nou pa minit, nèg. E sa misye sot di la? Pa gen konvenk m goumen pou m ta konvenk misye la. Pa ka pran la. Mesye, gen bagay, gen bagay, mesye. Antouka, antouka. M kwaze Samantha la, Samantha oblije pouse. Wi, limena, limena, mwen ap gad nouvèl la, baz. Se nou. Mwen ap gad nouvèl la, fè m ale. Kounya ou ta vin mete bon. Ou vle wè m mache wè w. Fin mete m kite la, mesye, pa travay mwen fin mete m pa. Mwen pa di tan dat m pa wè w la. Antoulèka, nan motivasyon, moun k ap kontinye, n ap kontinye, ou konprann? Kòm ou di sou panse, gen kèk jou gen, e kanmenm ou gen ide pou lage. Ya, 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 son, ya. Se lage, mwen, petèt si se pa dènye respè m ba ou la, papa. M konnen, m konnen. Pa dekouraje, ou menm, w ap pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Bon, la, papa, pa gen pwoblèm. Nou n ap kontinye. M lage, mwen. Ebyen, pa gen cho. Pa rete, non. Ebyen, si nan jounen nou prale. N ap kòmanse konsa.